avèk Gary Pierre Paul Jean. Nou te oblije kanpe momantaneman emisyon nou. Non, mwen kite l pale, kite Joël pale. Momantaneman emisyon nou paske Guy Philippe ki t ap entèveni nan emisyon an, pandan l ap sòti deyò a, nou tande gwo kout zam. Mwen menm mwen pa t deyò a. Li ta di gen yon reyinyon pou l ale avèk chèf konsòsyòm nan, chèf pati politik la. Otorite lapolis ayisyèn arete Guy Philippe. Men nou gen 2 jounalis temwen ki te la e ki pral eksplike nou sa k pase. Reginald. Reginald. Reginald Miracle. Bon, se nou salye w Gary, nou salye Emmanuel Yves, nou salye tout panèl la. Efektivman, Guy Philippe, li sot jwenn arestasyon li touswit la a, pandan li fin patisipe nan emisyon Ayiti Deba. E li sòti devan ansent enstitisyon an, epi te genyen pou le moman kèk patizan oubyen senpatizan l ki t ap frape men, ki te kontan wè li. Epi se konsa tou, vin genyen yon moun ki apwoche devan li, yon gason, li ap ba l akolad, epi konsa epi m tande Guy ap di, pa pouse yo, pa pouse yo, paske se de moun ki te vle touche Guy, ba l lanmen, epi ba l akolad, epi konsa pandan gen moun ki annik ap ba l akolad konsa epi vin gen yon machin BLTS ki parèt touswit, epi nèg yo menm moman an se tire, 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 anpil katouch, epi denkou yo minote Guy Philippe, epi gen youn ki te gentan pase men ba l yon kle kou, epi yo mete l nan machin yo al avè l. Donk aktyèlman la, devan Radyo Telescoop, devan bilding la maison des radios a, li toujou okipe pa de polisye, bòy yo deja devan radyo a, e anpil moun te sou emosyon, nou menm jounalis ki te prezan, ki t ap asiste, paske nou te wè anpil moun t ap kontan wè Guy, t ap frape men yo, t ap di Guy ouvè kò w jan nèg yo abitye fè l. Donk, anpil, anpil, anpil katouch, anpil moun ap rele nou byen lwen, k ap mande nou kòman sa k pase, paske nou tande anpil tir devan scoop la. Donk, se konsa sa pase, yo arete Guy Philippe. Manuel Yves. Donk, se ajan BLTS yo ki arete misye. Efektivman. Donk, yo siprann li pandan l ap soti nan radyo a. Wi, yo siprann li paske te gen, kòm dabitid, toujou gen de pèsonalite ki vini nan emisyon Ayiti Deba, toujou gen de moun ki deja vin tann yo pou frape men, pou pale avèk li. Enben, se konsa, pandan moun ap frape men pou eksprime kontantman yo, yo byen kontan wè Guy Philippe. Enben, se konsa, BLTS parèt sibitman, katouch ap tire, gwo kout zam otomatik, enben konsa yo arete Guy Philippe. Men Guy Philippe pa te avèk ajan sekirite l yo, èske yo rete san reyaksyon? Bon, te gen kèk nèg ki ansanm avèk li, bon nou pa gen pou wè si lapolis ale avèk yo, paske pou kantite kout zam k ap tire, gen nèg ki oblije mete yo alabri, sa ki kouche. Donk nòmalman nou wè jiskaprezan gen bòy deyò a yo menm, y ap chèche tout rakwen, petèt kapab genyen kèk nèg ki t ansanm avèk Guy, paske lè lapolis kòmanse tire, donk tout nèg gaye kò yo paske yo fin wè machin BLTS la debake epi y ap tire. Bon, e Gary, sitiyasyon an yon ti jan konplike. Non, non, men sa ki rive. Sa pou nou di nou menm, kòm medya, e nèg BLTS yo, bon nou pa t konnen, Guy vin la tou, se par surprise. San envitasyon. San envitasyon, e Guy pa di nou ke l t ap vini. Li parèt, nou byen kontan te resevwa Guy. Tu reviens? Ok, dakò. E mentnan, lè Guy vini, nou fè entèvyou avèk Guy. Nou pa elektoral pwovizwa. Sètifika. Le Conseil électoral provisoire certifie par la présente que Monsieur Guy Philippe, identifié au signe 08 12 99 19 68 02 004, est élu sénateur du département de la Grand'Anse sous la bannière du parti Consortium au second tour des législatives complémentaires Sénat du 20 novembre 2016. Haïti Débat. Selon le décret électoral du 2 mars 2015. En foi de quoi, Haïti Débat. Ce présent certificat lui est délivré pour servir et valoir aux fins de droit, fait à Pétionville le 3 janvier 2017. C'est signé de Léopold Berlanger fils, président. Nous avons donc ainsi honneur de recevoir le sénateur de la Grand'Anse, Guy Philippe. Action. Lè Wagner, nan katye Milan, ak Mont-Saint-Louis, pou te renonse ak kandidati yo pou te vin soutni kandidati pa m. Mwen di nou mèsi. M ap salye tout Ayisyen k ap nan peyi a e k kontribye nan fason pa yo ki pèmèt nou te kenbe pandan 20 mwa kanpay la. Mwen remèsye du fond du cœur direktwa PHTK ak tout kad nan pati politik la. Tout staff kanpay mwen ki te travay lannuit kou lajounen, san pran souf, ki pèmèt mwen rive la, mèsi. Mèsi anpil. M ap di tout majistra, depite ak senatè yo mèsi pou sipò yo. M ap remèsye fanmi m, espesyalman madanm mwen. Bravo madanm mwen. Mèsi pou toujou. Mèsi a La victoire électorale que nous célébrons ce soir est celle du peuple haïtien qui l'attendait depuis plus de 20 ans. Cette victoire est aussi celle de nos institutions républicaines, des femmes et des hommes qui les font vivre. Mwen, pou resevwa senatè a, se tout un événement. Bon, Mexico. Genyen eleman pou sa. Se yon moun ki konn anpil moman difisil. C'est un militant, c'est un battant. C'est un fighter. Un fighter. Sa di se yon nèg, jodi a k senatè de la République, kòm li te di m, li di m lè m fin sot nan palman an, e lakay ou m ap vini, m ap vin wè w. De la Grandans etan, kote li te toujou ye a, kote l ap viv ak moun yo, li te konn toujou tande l monte sou mòn, li tande n, sa fè n plezi. Men jodi a, se yon lòt moman. Se yon lòt Guy Philippe tou. Production. Paske odela de premyè misyon l te genyen, lè l te fè dezangajman, pran dezangajman sur le plan national et quelque peu, un peu plus tard, trahi par ses amis, par certains de ses amis, évidemment. E jodi a, li vin sénateur de la République, ce qui est fait est fait, tout bagay pase, ok. Mentnan sa ki enterese nou se sove peyi a, gad sa n ka met ansanm, gade sa m ka fè pou Grandans, pou depatman pa l la, e kòm se yon sénateur de la République li ye pou tout peyi a. C'est-à-dire, p ap gen hèn, ok, c'est-à-dire, ce qui s'était passé avec Lavalas, se te yon bagay ki jeté aux oubliettes. Ok, m panse tou de anfas la, y ap bliye sa paske se sénateur de la République, puisque t ap gen Lavalas ki pral evolye avè l, ki pral fonksyone avè l, pa gen klan anba, se peyi a k gen. Alò, Guy, se avèk anpil plezi e m wè sal la chaje moun ke n ap resevwa w jodi a, moun Grandans yo, m espere y ap tande w, m ap tann Sorel li menm. Ki jan w santi w? Production. Gary, m salye w, m remèsye w tou. Paske mwen se yon jounalis, menm lè w se moun pa m, lè m ap pale avè w, ou fann mwen ak kesyon. Se metye a. M salye tout oditè, oditris Scoop FM. Tout staff ki avè w la. E m anvi remèsye pèp Grandans lan. Tout pèp ayisyen an, men pèp Grandans lan an patikilye pou sipò l, pou konfyans ke l pa janm sispann ban m malgre nou gen 16 an ke yon sètèn près ap dyabolize n. Yon sètèn près, mwen di. Ou konnen, e Gary, sa k te pase an 2003, 2004. E ou konnen ke peyi a te nan, t ap viv de moman difisil, ke kòm sitwayen, mwen menm, mwen te reponn e m te mete m an tèt yon rebelyon ame pou m te sove peyi a de yon diktati. Kòm moun renmen l, kou pa renmen l, sa m fè a, m fè l nèt e m kontan m te fè l. Pou Ayiti, pou peyi m. E m toujou di w, e m di w sa plizyè fwa Gary, ke mwen menm m pa gen ènmi. Jodi a m vin la, jan w di l la, m pa gen ènmi. Mwen konnen ke nèg yo fè plizyè debakman Pestel pou yo asasinen m, men m di se pa fòt yo. Inite nan polis ki konn akonpanye nèg yo, menm lè tout moun di se pa yo. Mwen di se pa fòt yo, se feblès enstitisyon peyi a ki lage peyi a nan sa l ye a la. Ki fè ke nenpòt de twa ti raketè, ti mèsenè gen dwa vin la e mande yon seri de polisye antrene poutan pou yo al fè de bagay ki repreyansib, de bagay ki an deyò de la lwa. Paske la lwa è klè. Gen sa w kab fè, gen sa w pa kab fè. Gen a lè ou kab egzekite yon manda, ou pa kab al kay yon sitwayen a nenpòt ki lè. Donk Gary, tout sa yo nou vle bliye yo, nou bliye yo. M pa gen pwoblèm ak okenn polisye, okenn moun ki te patisipe a tout pil tantativ dasasina sa yo. Sepandan, nou pral batay pou sa pa janm refèt ann Ayiti. Pou okenn sitwayen ayisyen pa wè lakay li pou dè etranje nan machin kò diplomatik, menm lè yo di se pa yo, ap rantre pou vin dèyè asasinen l, paske politikman, diskou moun sa a nwi l. Mwen menm Gary m vin la a. Sa te rive w? Wè, e le pli souvan se machin kò diplomatik ki vin dèyè asasinen m. E tout moun konnen ke okenn machin kò diplomatik pa kab rantre nan des opérations de police. Byen antandi, m te ba yo chans, nou kite yo ale. Ou ba yo chans. Nou kite yo ale. Paske pèp mwen toujou solidè avè m, e kèlkeswa kote m ye. E menm la Pòtoprens, si w vle, Gary, m pral Site Solèy avè w, m pral Matisan avè w pou w wè kiyès nou ye. Ke yo pa panse pèp nou se yon sèl ti kote li ye, tout kote li ye. Donk Gary, nou padone e nou bliye. Men kòm nou gen pou devwa kòm Ayisyen e kòm nèg jodi a ki nan Sena de la Repiblik, pou nou travay pou nou fè enstitisyon yo vin pi fò. Pou polisye a konnen li pa oblije obeyi on lòd ki manifèsteman ilegal. Puiske la loi est claire. Donk, yo pa t renmen pozisyon m paske m batay kont rejim Aristide an 2003-2004. Preval vini, soti pou l kraze m chak minit. Ou te wè jan bagay yo ye. Men rezistans pèp mwen avè m fè ke nou ret la jodi a pou nou vin sèvi popilasyon an. Ankò yon fwa, si gon sèl sitwayen konsyan ki kab rele la, si l pa yon Aristidyen, pou l di ke an 2003, 2004, peyi a pa t bò kote yon kawo total, kote tout Ayisyen te an danje, y ap bat elèv lekòl, y ap kraze pye rektè inivèsite, y ap tiye inosan, madanm Maniga pran baton, Himmler Rébu jodi a ki sekretè deta ap kouri kache manifestasyon. Bagay yo rèd pou tout moun. Malgre tout manifestasyon gwoup 184, peyi a kanpe pi rèd. E si se pa t mwen menm ki te vini ak ekip mwen pou nou te mete yon pwen yon final a trajedi sa a, pa gen yon moun ki konn kote Ayiti t ap ye jodi a. E mwen di l wo e fò, an depi de lanvi, listwa ap sonje ke an 2003, 2004 se Guy Philippe ki sove Ayiti. Malgre tout moun ki rayi m jodi a la a, paske twa ka Ayisyen Gary yo ta renmen Guy Philippe. Tout moun ta renmen fè yon eksplwa tankou jan m fè l an 2003. Istorik. Wi, men konbyen ki te gen grenn pou yo te fè l? Mwen fè l. Donk, kòm mwen fè l, yo pa vle Ayisyen gen okenn moun ke yo kab di sa a bon, yo dyabolize m. Tankou yo te fè l avèk Jean-Jacques Dessalines aprè tout batay li fè aprè lendepandans. E poutan, yo dyabolize l, e poutan bagay nèg la te klè, se souverènte nasyonal li t ap defann avèk jistis sosyal. Kon nèg di w l ap batay pou tout moun jwenn yon jan pou yo viv tankou moun. Se sa yo te dèyè fè avè m. E m te di yo sa deja. Avè w, m te di yo m pa Desalin. E m pa fè yo konfyans, m ap veye yo, e m prè pou m defann tèt mwen. Se sa m te toujou di yo. On disait, Guy, que tu avais des rapports étroits et des rapports de père et de fils avec Jean-Bertrand Aristide. Et quand tu étais au niveau de la police nationale, èske gon pati nan istwa sa ke moun ta dwe konnen jodi a? Parce que tu es sénateur de la République, tu vois, je profite de l'occasion, hein, pour dire toute la vérité. Fò nou di toute la vérité aujourd'hui. Dis-moi. Gary, tout moun konnen ke m pa t gen okenn relasyon ak Jean Bertrand Aristide avan ke m rantre ann Ayiti. Dayè, m kite peyi a an 1989. Prezidan Aristide vin prezidan an 1990, desanm 1990, epi l prete sèman an 91. M retounen ann Ayiti an 1996. Lè sa a, l pa prezidan ankò, se René Préval ki prezidan. Kòm mwen se yon bousye Fòs Zame Dayiti, mwen t al etidye ann Ekwatè. Kote mwen fè akademi mwen de 1992 a 1995, fen 95. Donk, lè mwen rantre, se prezidan Préval mwen jwenn, e m jwenn yon lame ki kraze. Men kòm bousye Fòs Zame Dayiti, m al chèche rantre nan polis nasyonal tankou anpil lòt ofisye te fè l. E, piske m te gen yon, fò m di w ke se yon akademi ann Ekwatè ki egziste depi 1937, e m se premye Ayisyen ki loreya ladan l. Wè. Premye etranje, pa ayisyen non. Premye etranje de tout tan. Nan akademi ki bò? Ekwatè, Quito. Ok. Se mwen ki premye etranje ki loreya nan akademi sa. Donk, e tout etranje konfondi, tout moun, loreya sou tout moun nèt. Se sa l te ye, donk m te vin avèk yon bèl dosye. Mwen vin la, m prezante l, e yo pran m nan polis la kòm, premyèman, e sekirite rapwoche prezidan Preval, e answit, komisè e Wanament. Wanament. Aprè, m vin Dèlma e vin Okap. Donk, se sa e ki vi mwen. Donk, kòm komisè e Dèlma, pafwa, prezidan Aristide ki te ret Taba, e Taba te depann de mwen alepòk. Alepòk. Si ansyen prezidan bezwen m, mwen ba l sèvis. Tankou si gen yon pwoblèm lakay li, nan zòn li, l rele m, voye patwouy. Se sof relasyon sa yo ke m te genyen avèk prezidan Jean Bertrand Aristide. Kisa k pral mete nou dozado? Premyèman, e premye bagay k ap fè m kòmanse doute de prezidan Jean Bertrand Aristide, se yon kote l fè inivèsite a. Kote l fè inivèsite a, se te yon teren ke l te gen anpil ladan l. Men te gen yon ti kote nan mitan ki te pou yon peyizan. Taba. Mwen te komisè Dèlma. Yo rele m paske y ap fè avantaj. Moun sa pa mouri? M ap vin sou ou. M ap fè avantaj. Lè m rive nan avantaj la, nèg sa ki mèt ti teren k nan mitan an tou piti, m kwè li pa t menm yon bon 100 pa 100. Prezidan Aristide ofri l tout kòb e l te voye, tout moun konnen kouzen l, Anthony Nazaire. Wi. Mwen bay non l, se konsa l ye. Wi. Pou laverite, kòm ou di l, mwen p ap kritike okenn moun. Non, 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 non. On fait l'histoire. Peyizan di l p ap vann tè a. Paske tè a l gon bagay afektif ak tè a, paske se prezidan Tancrède Auguste ki te bay granpè l yon bagay konsa, l p ap vann li. Pandan diskisyon, diskisyon, misye pa vle avantaj la fèt, yo ba l yon bal nan pye. E m te gen 3 polisye avè m, paske m pa t konnen m ta pral nan yon gè, m konnen se yon avantaj. M te mennen 3 polisye pou fè avantaj pou ansyen prezidan. Youn nan sekirite prezidansyèl, USP, ki te la, bay misye yon bal nan pye. Mwen menm kòm komisè, m di, a, mesye, ann pran nèg la, ann mennen l lopital. Polisye sa a, USP sa a di m non. Misye ap ret la, l ap senyen, l ap mouri. Nan pye l pran bal la. Misye rete, l blese, l mouri. Depi lè sa a, mwen di, m pa gen okenn rapò avèk yon nèg ki tout kote ap di l renmen pèp, tout kote l ap di se afè pèp l ap defann, epi pou wè yon peyizan mouri nan eta li la. Haïti Débat. Depi lè sa, m di, a, m ap pran distans mwen. Dezyèm bagay ki pral ban m pwoblèm ankò, se yon kesyon lame wouj. Te gen yon polisyè ki te rele Marie Christine Jeune, ke w konnen ki te refize bay yon seri de bandi lanmen, nèg yo asasinen l sou tab la. Aprè ke yo fin vyole l. E answit m te gen bra dwa mwen, enspektè Bazile Berthony, pitit mwen. E nan polis la m te di misye pitit mwen, m te renmen misye pou bravo l. Paske jodi a Ayisyen kab panse ke lame wouj la te yon jwèt. Men nou menm ki gen laj nou konnen lame wouj la pa t nan jwèt. Plis de 20 polisye mouri anba bal lame wouj. Scoop! Lè lapolis Dèlma deside l ap fini ak bagay sa, lè m vin rantre Dèlma, m sot Wanament, mwen deside ke m ap fini avè l. Lè n ap fini avè l, yo rele m, yo di m ke mwen ak Berthony ap retire dan dèyè yo, y ap montre n. Mwen rele Berthony, m di Berthony, mwen menm mwen gen sekirite. Mwen m se yon nèg ki malad pou sekirite. Dayè ou wè tout sekirite m gen la. Wi, wi. M se yon nèg ki malad pou sekirite, e mwen m pa jwe ak sekirite m. M di Berthony, ou menm ou pa gen sekirite, pati. Ou p ap kab kanpe la an Ayiti, e enfòmasyon ke nou gen, y ap tiye w. Misye di, a non, m pa pran bal, kòmandan, pa bezwen pè mwen, bagay. Misye nou fè demach, misye jwenn viza ameriken. Misye di, kòmandan, m mèt gen viza ameriken an, m p ap pati. M di, Bertho, nou pa gen kòb la, m ap peye tikè a pou ou. Misye di, non, kòmandan, se peyi m, m ap viv ladan l. Yon enspektè. Monchè, misye al Aken, nan dyab. Pou l kapab pran bal mechan yo. Lè l tounen sou Fòtay Leyogàn, nèg yo pike tèt li. Yo tiye l. Se dezyèm bagay ki fè yon klik nan tèt mwen pou m di nèg sa yo p ap jwe. E dènye bagay ki kraze bagay la se ensidan ki rive avèk komisè No sou Dèlma lè enskripsyon Jean Bertrand Aristide kòm kandida a la prezidans. Devan CEP a. Kote Ronald Cadav pran yon kawotchou, li mete gazolin ladan l, li lage l nan tèt komisè a ak nan tèt 2 sekirite. Sa vle di 3 kawotchou nan tèt 2 sekirite komisè a plis youn nan tèt komisè a. E lè sa fini, mwen menm, Guy Philippe ki te kòmandan Okap, Aquino te kòmandan Dèlma, m te Okap, m kouri rantre. E m di fò n al kot prezidan Preval, paske li te la toujou. N ale. Prezidan Preval di non, sa se ak prezidan Aristide pou nou, paske nou di fòk nou arete Ronald Cadav. Prezidan Preval di l ap rele prezidan Aristide pou l di l sa, bagay, e li menm li pa ka pran desizyon sa. Lè n rive Taba, yo di nou, Ronald Cadav menm yon segonn li p ap fè nan nan prizon. Alò, lè sa a, wi, m deraye. E m deraye, m di, bon, jan m wè bagay la la, nou pa ka kite Ayiti tonbe nan sa l ye la. Bon, se vre ke mwen revòlte, se yon polisye m ye, m pa t dwe revòlte, m pa t dwe rebele, selon jan yo panse l la, men kòm sitwayen, kòm moun, m pa ta kab aksepte dezòd sa yo ap fèt. Donk mwen rebele. M oblije pati, m kite peyi a. Mwen ame m, mwen tounen nan tèt yon rebelyon e m frennen deriv la. E se sa m fè. Dakò. Donk Gary, mwen di w se konsa l ye, donk se pa yon pwoblèm pèsonèl. Wi, wi. Se yon tranch distwa. M fè devwa m kòm sitwayen. E jodi a m vin la pou m kontinye fè devwa m pou m wè si m kab met Ayiti sou yon lòt liy. A yon lòt nivo. Mentnan, nèg ki t avè w yo, se de zangajman ke yo te pran pou listwa menm jan avè w. Où sont-ils? Lè w di nèg ki t avè m nan polis? Non, non, nan rebelyon. Nèg ki te Anpil mouri. Anpil mouri. Ou konnen, e salè ke yo toujou bay yon patriyòt, yon nèg ki batay pou peyi, se engratitid, se kraze, se brize, se imilyasyon. Nèg yo jwenn engratitid, yo jwenn imilyasyon. Lè nou rantre an 2004, ou sonje Guy Philippe an fevriye, se te Bondye an Ayiti, prèske yon demi dye. Se Guy Philippe, Guy Philippe, n ap tann ou bagay, Guy Philippe, tout kote. M rantre 29 fevriye, Aristide ale, premye mas, Guy Philippe ki te demi dye, tounen dyab la. Deja se yon enmi. Se de la m tande nan Metropolis, nan radyo Metropole, Guy Philippe, drug dealer, ameriken gen pwoblèm avè l, y ap chèche l, lè l te kòmandan Okap, yo gen alegasyon sa, e rezon pou yo kwè ke Guy Philippe te nan dwòg. Se apati de lè sa m konnen m drug dealer. Epi yo monte yon kanpay, yo monte yon kabal, yo monte yon kanpay pou yo kraze m, paske yo te vin pè m, e paske gon sèten oligachi ki pè m, ki panse ke diskou m nan se yon diskou chavista, yon diskou Thomas Sankara, se yon nèg k ap vin boulvèse lòd dè choz. Pou pran pouvwa tou. Wi, m bezwen pouvwa e m ap pran l. Fò m te pran l. Men, nan youn. E se la m sot la m pran l. M te di l Okap ke m p ap janm pran yon pouvwa a la favè de koudeta militè. M te di l Okap 23 fevriye 2004. Yo mèt al gad achiv yo. Mwen te di wi, mwen enterese a politik, men m p ap pran pouvwa a la favè de koudeta. Si pou m gen pouvwa, se pèp ki pou ban mwen l. E m swiv tout sa m te konn di, m ale. Men ann Ayiti gen yon pwoblèm ak moun ki gen karaktè. Yo vle pou moun toujou ret ak moun. Pandan ke w tande y ap di w yo renmen pèp, nèg geto, baz geto se baz yo, manti. Bon m di w m pral Site Solèy, m pral tout kote, paske tout geto e geto pa m yo ye tou. Kisa nèg sa yo fè pou geto pandan 20 tan pouvwa? Konbyen lekòl pwofesyonèl yo fè? Kisa jèn yo genyen pou yo amize yo? Konbyen anplwa yo fè? Sinon ke chak fwa pral gen eleksyon yo ame yon seri de jèn, yo fè fè dezòd pou yo, e jèn sa yo esperans de vi yo pa plis ke 24, 25 an. Èske se konsa w ka fè yon peyi? Si w di Ayiti pòv nou t ap plenyen, nou bezwen touris vini, nou bezwen envestisman, fò gen yon peyi kote gen stabilite e gen sekirite. Paske nèg la touris la p ap vin la, ann antann nou. Kiba, se 4 milyon touris wi k ale ane sa. Kiba, e Kiba. Sendomeng prèske menm bagay wi. Tout otèl bouk wi. Ayiti menm yon dola n pa ka fè nan touris. Poukisa? Paske gen enstabilite, paske pa gen sekirite nan peyi a. E paske gon seri de apatrid ki nan tèt peyi a k remèt sekirite peyi a bay dè etranje. Èske yon sekirite yon peyi ka nan men etranje? Pou dè zanbasad gen rapò anvan ke prezidan de la repiblik genyen l sou biwo l. Alò, e lè m di sa, Guy Philippe se yon ènmi? M pa gen pwoblèm ak okenn anbasad, okenn etranje. Men mwen di m se yon Ayisyen, m ta renmen wè peyi m viv. M ta renmen wè peyi m ap mache. Kote timoun ka al lekòl, kote yon madanm ou ka al nan yon magazen l achte, e kote moun ka viv tankou moun. Èske sa fè de mwen yon ènmi a abattre? E m p ap chanje. E jan m di tout moun, m se yon Desalinyen fawouch, m p ap chanje. Men tankou Desalin, pa menm jan ak Desalin, mwen diferan. Mwen konn ènmi m, mwen konnen yo mechan, e m ap ame m pou sa. Lalwa ban m dwa pou m gen sekirite kòm senatè. Ou wè konbyen m gen la, m ap double l. E si yon moun gen pwoblèm ak sa, fè sa l vle. Mwen gen dwa gen 100 sekirite si m vle. Toutan m kab peye yo. E m ap fè l. Pou m kab ret vivan e pou m ede peyi m, pou m ede pèp mwen. M pa vin la vin jwe Gary. Mwen wè de moun, de granmoun k ap mache anba lapli, aprè siklòn, nan grangou, nan labou. De jèn ki di m kòmandan m ap fè mandatè pou ou san kòb, ki fè mandatè mwen san lajan, ki sakrifye yo. Y ap tann yon repons e n ap ba yo l. Kijan w pral bay yon repons lè Eudes un peu plus tard pral abòde kesyon ekonomik yo, paske yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, nou gen anpil dèt. Oh, men Sorel! Men Sorel! Manno! Ba chita, ba chita, ba chita. Sètadi, Senatè. Sorel, chita non. M fèk ap pale de ou. Wè, non, mèt chita, mèt chita. Sètadi, kouman ou pral ede moun Grandans? W ap ede peyi a. Kote nou gen yon ekonomi koulanbo ki kraze nèt, revni pè kapita, nèspa, anndan peyi, 1.4 ke l ye. Sètadi, li te a 1.7, li pase a 1.4. Jodi a, e kòb Petro Caribe a, yo dilapide l, les contrats non siyen, kontra sa yo non egzekite, ki kote nou pral jwenn mwayen pou n sòti moun Grandans ki nan difikilte la, jodi a, ki ba ou menm a Sorel misyon sa? M ap di w ke, gade Karayib la. Nou wè kijan bagay yo ye an Ewòp aktyèlman avèk ensekirite, avèk Daesh, bagay sa. Nou wè kòman l ye nan Magrèb la. Kòman Magrèb la, e moun ki konn al Tinizi an, e kesyon touris yo pa al ankò. Donk tout moun prèske destinasyon yo se Karayib la, ki plizoumwen stab. Gade ki sèl peyi nan Karayib la ki pa fè yon goud. Gary, pandan n ap di n pòv la, nou se yon peyi ki trè rich. Kot richès la ye? Karayib la, de kisa yon peyi viv tankou Toma, tankou Kiba, tankou Sendomeng? 50 pousan PIB Repiblik Dominikèn vin de touris. Kiba, 74 a 75 pousan. Bahamas menm jan. Se de touris ke peyi sa yo viv. Men poukisa nou menm ki la a, ki gen lò sa a nan men n, nou pa vle sèvi avè l? Paske nou prefere n toujou nan yon enstabilite, nou prefere toujou nan yon ensekirite, paske nou menm tou kòm senatè e kòm depite, kòm palemantè, nou pa fè djòb nou, nou pa fè wòl nou. Palemantè la olye l fè djòb li, li prefere al byen ak yon prezidan, al byen ak yon minis pou l jwenn yon seri de avantaj. Kòman w pral fè pouvwa de kontwòl ou, ou pral egzèse l, lè w ap mande favè tout tan? Donk mwen menm mwen panse nan touris sèlman Ayiti ka jwenn liy li. E m panse nan pwodiksyon nasyonal la. Mwen kwè ke tout moun ap di lavi chè, bagay monte, se yon kesyon de nou pa pwodui anyen. Se kisa nou pral fè pou nou pwodui? Lè n di pwodiksyon nasyonal, se pa sèlman nan agrikilti bagay sa yo non. Spò nou kòman li ye? Kilti nou, bagay nou, atizan nou yo, kòman, kòman, kòman ye, kiyès k ankadre yo? Donk mwen panse se sou sa nou pral travay pou nou wè avèk nouvo prezidan an kisa n kab fè pou nou met bagay sa yo an valè. Pou nou wè kòman yon ekta de tè dan Latibonit pa oblije fè 4 tòn diri, lè an Repiblik Dominikèn l ap fè 5,5 tòn. Nou manke ekspètiz, nou manke de teknisyen ki konnen l men Nou menm olye n mande blan an bon jan èd, nou pè l, blan an gon mòd lè l fè yon sijesyon an Ayiti, yo di w se yon lòd blan an bay. Blan pa ba w lòd, li di w li sijere w fè sa. Men kòm nou menm nou tèlman sousou, nou tèlman souzòm, nou di se yon lòd, blan pa gen pwoblèm ke agrikilti w mache, e manti. Blan pa gen pwoblèm ke w pwodui. Se moun ki pral mande blan ki tèlman sousou, lè blan an di bon, vous savez, fè ti sijesyon, yo pran l kòm de lòd. Nou menm, Nou di wi nou bezwen blan, nou bezwen èd, men nou bezwen yon èd de kalite. Lè nou mande èd de kalite sa a, yon èd ki kab ede n soti nan sa nou ye a la. Lè blan ban n sa n bezwen an kòm èd, w ap wè ke petèt nou pa osi pòv ke yo panse l. Men, si w ap bay tout tan se èd alimantè, e tout moun konnen lèd alimantè se lèd ki ti. Depi y ap ba w manje, se touye y ap touye peyi a. Se lèd ki ti. Donk, n ap mande blan an èd ke nou bezwen. N ap mande blan an yon sòt de plan Marshall pou nou menm. Ede n, voye, pran ti jèn nou yo. Piske nou pa pou kont nou. Non, nou pa pou. Pran ti jèn nou yo, ede yo, fòme yo, retounen yo nan peyi a, ba yo ekspètiz. Konbyen kawo de tè nan Vale de Latibonit ki irigab, men ki pa irige? Kòman w ap ede nou pou nou irige yo? Kòman n ap jwenn ekspètiz pou kawo tè nou fè plis diri? Kòman n ap Nou menm tou, kòm moun ke pèp la vote, kòman nou pral pale ak pèp la? Si yo te itilize kòb Petro Caribe a pou fè sa, omwen nou t ap gen yon rezilta jodi a. M ap vin sou sa, Gary. Kòman nou menm nou pral pale ak pèp nou? Pou nou fè tankou Thomas Sankara an 1983, 1984, pou nou di Ayisyen, ann konsome Ayisyen ann atandan, paske nou gen yon 5 an, ann nou fè yon efò ak tèt nou, e pou nou konsome Ayisyen. Paske nou pa gen kòb pou n ap enpòte tout milyon de dola de ri chak ane konsa, e moun ki fè kòb sa a sou diri a, yo pa envesti menm 1 pousan nan pwodiksyon rizikòl peyi a, kote peyi sa a prale? Alò, lè mwen menm m kanpe m pale konsa, m vin tounen yon ènmi, yon nèg pou yo abat. Mwen m pa ènmi okenn nèg, men m pa vin achte figi okenn nèg. M pa vin la pou m fè lagè, m vin pou lapè, pou m travay pou pèp mwen. Men si yo vle l, se jan yo vle l la m ap fè l avè yo paske mwen menm misyon pèp Grandans lan ban m nan, pou tout peyi a, m ap fè l. M ap fè l e m ap eseye fè l jan m kab. Si rive yon moman, sa m te panse a n pa ka rive la, m a di pèp la men poukisa? Men ki fren? Men poukisa n pa kab ale? Èske Sena de la Repiblik la ak Chanm dè Depite a, yo pral tounen yon ti bann de mèsenè ou èske yo pral tounen sitwayen nan senkantyèm lejislati sa k pral sove Ayiti? E si gen yon pi gwo fren nan peyi a, m panse se la li ye. Nou gen yon pouvwa de kontwòl, nou gen yon djòb pou n fè, nou pa janm fè l. Tout nèg, si kon nèg prezidan, kòman m pral fè pou m antre nan ekip prezidan sa a? Opozisyon an bon pou peyi a, fòk gen opozisyon. Si pa gen opozisyon a prezidan Jovenel, l ap fè sa l vle, lè l vle, kòman l vle. Men fòk gen de nèg ki pa t pataje menm vizyon avè l ki kanpe pou l fè opozisyon. Kote mwen menm kòm moun pa l, m ka on ti jan fè bak, ralanti, m pa vle frape l twò fò. Men nèg ki nan opozisyon li menm, fò l di l atansyon. Atansyon, fè respè w. Men ki jan yon peyi mache. E mwen menm tou, si m se yon gwo senatè, fò m di l. Menm lè se zanmi m. Tankou m te fè l nan Grandans, lè te gen pwoblèm 422 milyon goud, kesyon wout Grandans lan. Tout moun konnen m se moun prezidan Martelly. M byen renmen prezidan Martelly. Men, si ekip li t ap fè yon dezòd nan Grandans, m pa t kab pa di, atansyon, stop, halte la. Donk, Gary, m panse si nou konbat koripsyon, si nou. Èske wout la fèt? Chak semèn on lajan. Nou te gen 99 milyon dola ameriken, yo te bay OAS, yo di l pa ase. Yo bay on lòt 40 milyon ankò, yo pran l, yo di l pa ase. Estrella la, anyen pa fèt. W ap gen. Bon, byen antandi, Estrella fè on ti travay. Tande, w ap gen kòm misyon pou ankete sou sa, paske m batay anpil pou wout sa, w ap gen pou kòm misyon pou konvoke yo, komisyon travo piblik ap vini pou yo di klèman sa k pase, paske travay sa fò w fè l ou menm. Sè Jacinthe, bonswa. Gary, kouman nou ye? E ou pou di m wi. Gary, se yon plezi franchman pou m la a. M ta pral pran sètifika m, m tande Orlando. Donk m dwe w pou w rele m pou m vini. Ah, mèsi. M dwe w sa, m dwe Mako sa, m dwe Manno sa, paske m ap sonje lè jij la di m krache sou li, mwen rale zam sou li. Si se pa t Mako a Manno k te tire Li foure men l nan gòje l pou l fè l te di laverite a, yo t ap avili l. Donk, m dwe scoop sa, m dwe Mako, m dwe Manno, donk anpil bagay. Paske pitit mwen, fanmi m se lavi m, madanm mwen se lavi m. Lè manman m ki gen 87 an Ozetazini a Maryland ap rele m, sè m yo, tout fanmi m, pitit mwen k ap etidye ki rele m, papa sa k ap pase konsa? Èske w konprann? Donk si se pa t Mako, Manno, Scoop ki te jwenn verite a jodi a, anpil moun t ap panse ke Sorel t al krache sou jij menm jan zòt te fè l. Donk mwen di nou chapo e mèsi. E m ap pwofite salye tout moun anndan Grandans ki mete m kote m ye a, malgre van ze mare ou konnen ki konplo ki fèt sou kesyon sa a, men la Grandans te klè dè le kòmansman, l te konn ki senatè ke l vle, e jodi a, m panse sa la Grandans te vle a, li genyen l. Donk, la Grandans, m salye nou, m kwè nou fè m konfyans, donk nou pral fè, mwen menm Sorel Hyacinthe, nou pral fè sa n kapab. E Mako, Grandans lan li rèd jodi a, paske Grandans ke w te konnen an, m pa konn si w te ale pou apre siklòn nan, Grandans lan devaste. Fini. Grandans lan fini. Agrikilti a ki te vrèman baz nou, ki te sipò nou, veritab ke n te konnen an, jodi a se ki kote? Se Aken. Se Aken y ap chèche veritab pot anndan Grandans. Donk se pou vous dire ke Grandans lan fini. Jodi a, m panse ke gon travay ki pou fèt. Mwen menm avèk dot, m kwè Guy Philippe li sot pale de kesyon koripsyon, 5 milyon de goud, 5 milyon de dola, Mesye Théano t ap fè 23 wout anndan Grandans, se Guy wi ki sot di l, lè li te gen pwoblèm nan, li te pran l, wout yo poko fini. M panse la premyè choz pou n di la Grandans, la premye bagay pou n di anndan la Grandans, nou pral chita pou n konn kòman nou pral konn ki kote 5 milyon de goud sa a pase, 5 milyon de dola sa a pase. Paske lè 23 wout o nivo Jeremi yo la. Yo la, les compagnies sont là, donk tout firm yo, yo la, donk kounye a, si nou pral konbat koripsyon, fò n al la. Fò n al la. Pa gen pale anpil. Fò n al la. Donk, mwen menm, m panse ke peyi a se yon peyi ki malad. Non, ou pral la, nou PHTK, wi. A wi, se li ki t ap mennen kesyon an, avèk BMPAD, avèk yon seri de lòt, avèk travo piblik. Tout fonksyonè yo la. Tout minis yo la, tout aktè yo la. Donk jodi a, si nou p ap pale anpil, premye bagay ke nou pral fè, 23 out Jeremi an, 5 milyon de dola a, mwen menm avèk Guy, avèk dòt, donk nou pral chita, san nou poko rantre lan komisyon koripsyon, sesi, sela ba, pou n al chita, nou pral mande travo piblik, se li ki t ap mennen wout yo, Kiyès li te bay lajan yo? Ki konpayi ki te bay lajan yo? Konbyen kòb li te bay? Èske w konprann? Sa lajan an fèt? Ki kote n rive e ki kote n prale e kote rès lajan an? Si pa gen konplisite, enben fim yo pral di men kòman w te bay la. Pa sa? Donk kounye a nou pral konnen egzakteman ki sa k fèt, ki sa k pa fèt. Lè sa a, Guy Sorel, kòm senatè Grandans lan te di ke ouf Avèk mesye sa yo, nou pral fè yon bagay, nou pral fè èv ki vay. Ah, èske la se pa pwosè Martelly nou pral fè? Nou pa pral fè pwosè Martelly. Paske bon, prezidan an, li kapab bay lajan, lajan an soti. Èske l konnen, èske l pa konnen? M pa pral rantre la, la, Nou pa pral rantre la. Wi, men non, non, men sa m vle di w, Sorel, Sorel, mwen konnen. Sa di, tann, tann, il y a un dossier, il y a un dossier, le dossier est là, le ministère des TPTC est là, donk, tout lòt òganis yo, yo la, nou menm antanke senatè ki pral kontwole, enben nou pral nan dosye a. Nou pa pral nan dosye a, si se pa Théano, se yon lòt, si se pa minis lan, se yon lòt, si se pa direktè a, se yon lòt, si se pa Nou bezwen kòb la nou menm. Nou bezwen kòb la pou wout la. Pou, fò l fèt. N ap pale lè 23 pwojè. Nou poko al nan wout la, sur le plan international, ki sa k fèt, sa nou poko konnen l. Men sa n konnen an, lajan an te la, li te di, ou sonje m te vin la deja. Ou te vini, ou te vini. Donk, kounye a nou pral gade, kounye a nou se otorite. Nou pa chèf non, men nou se otorite, yo ba n dwa, pèp la di, men sa l ba ou, al fè travay ou. Men nou pral fè travay la. Tande, Sorel, tande. Mwen ta renmen konnen, kisa nou gen kòm vizyon pou rekonstwi Grandans lan ki devaste a? Èske li pa ta de bon ton e menm fondamantal pou nou ta chita avèk nouvo gouvènman an, pouvwa la, Jovenel, Guy elatriye, pou n gade sa n dwe fè an ijans, paske moun yo ap mouri. Trè byen. Sa nou dwe fè an ijans, paske moun yo ap mouri. Eskize m, eskize m, wi. Avan menm Guy. Ke PHTK pale avè w. Sou kesyon premye minis, sou kesyon gouvènman, sou kesyon moun, Grandans lan, sa yo gen sou li, sa vle di, sou papye, sa n ap fè pou yo, paske afè yo pa bon. Moun ap soufri, se vre, nan peyi a, men Grandans lan fini nèt. Nou menm kòm senatè, se sa nou dwe gen kòm priyorite. Paske si n al nan pataje pòs, pou yo ba nou direksyon BMPAD, pou yo ba nou direksyon ona, pou yo mete nou la, nou mete sekretè deta nan agrikilti, nou mete minis agrikilti, n al chache nan ministè edikasyon nasyonal, nou pral goumen kontre sektè prive ki gen lòt bagay, nou nan kontra, mesye, nou fini. Priyorite nou menm la, paske m ap pale avè nou kòm zanmi, Grandans lan, mwen ladan l. Mwen nan demach la, m nan batay pou Grandans lan. Se pou yo di m sa ap fè klèman ladan l. E Gary, Grandans lan w ladan l, paske lè n t ap poze pwoblèm wout la, lè l te kanpe a, se ou menm ke m te vin jwenn, se nou ki te lanse kesyon an, ki fè ke yo te reprann wout la, byenke jodi a l kanpe. M kwè premye priyorite pou nou jodi a, Grandans, lè n t ap fè kanpay, li te di, lè l fin voye senatè yo, lè l fin voye depite yo, tout moun alawonnbadè, a 100 pou 100. Li te di ke senatè, depite pa dwe nan kont, depi se bagay Grandans. Donk, premye bagay li ale pou ye pou nou, ke n ap. Nou gon sèl pati, Grandans. Pwofite, se sèl pati pa nou, se Grandans. Premye bagay la, se envite lè senatè, kwè n fin prete sèman, lè senatè, lè depite, dabò, kòm nou nan Pòtoprens, pou nou chita, pou nou fè envantè de la Grandans e konn kòman nou pral abòde pwoblèm Grandans lan. Se premye kesyon. Donk, lè nou fin chita, kounye a nou pral chita avèk majistra yo, paske yo an plas. Kounye a, ansanm, nou pral fè envantè, nou pral fè eta jenero de la Grandans, nou pral wè pwoblèm nan, epi sa n a jwenn kòm rezilta a, lè sa a kounye a, nou pral kot prezidan de la Repiblik, ou konprann, pou nou chita kounye a, pou n konn ki plan Marshall ke nou pral fè pou la Grandans. Paske jodi a, menm lòske w ta, tann mwen, tann mwen, Mosyon, mosyon, mosyon. D'ordre préjudiciel. Allez-y. Fòk nou fè l avan menm gouvènman an monte. Pou ki rezon? Pou n ka konnen kouman pou n vote. Se sa m di wi. Priyorite dè priyorite. Egzat. Dabò pou nou chita. Mentnan, lè nou fin fè sa kounye a, nou pral wè avèk prezidan. Epi lè sa a, nou pral konnen kòman nou pral fè kesyon. Gary, si n fin vote, menm si, menm si w pran tout bidjè de la Repiblik la, ou ta mete l anndan Grandans, si se pa yon plan Marshall li genyen pou Grandans, enben, pa gen anyen nou kapab fè lan ti kras ke yo pral ba nou an. Sa vle di ke Grandans se yon kote espesyal. An menm tan, le Sud osi. Paske kot Sid la, m al ladan l, m dòmi ladan l, m gade, m vire, se prèske menm bagay la. Men Grandans, li bokou plis touche. Èske w konprann? Donk, m panse ke se la pou nou chita. Paske jodi a, lè nou pral jwenn lajan, nou pral dakò, nou fin fè bilan, nou jwenn plan, nou fin jwenn a prezidan, nou tout ansanm, nou fin dakò, nou pa pral refè sa k te fèt la, non. Sètadi? Paske lantre vil de la de Jérémie, Se yon katastwòf. M panse ou pase, lè w fin pase pon an. Wi. Ou wè sa k lan, depi gon lapli tonbe, tout rantre vil la, li anba dlo. Genyen yon pwojè yo bay pou yo te fè kanalizasyon pou vil la lan Madan Kodo. Ou wè, m kwè ke Guy li menm li pase ladan l, li wè l. Èske w konprann? Donk nou pa pral refè menm jan. Yo te debloke kòb pou li? Donk kounye a, nou pral, yo te debloke kòb. Yo fèk se debloke yon 4 milyon pwen 5 bay lenjenyè Dalò ki li menm se te firm li te gen lan men l, yo fenk debloke kòb la, yo ba li l. Kouman misye rele, enjenyè a? Guy. Ou pa sonje? Li plis konnen l ke mwen, se m kwè se Angelo. Angelo, e se ansyen direktè la. Sorel di yo fenk debloke yon kòb ba li. Paske se firm li ki t ap fè l. Èske w konprann? 4.5, dezyèm. Ki antite ki debloke kòb la? Dezyèm, dezyèm, se, èske se FER? FER ki debloke l? Èske se FER ki debloke l? Nou pral konnen, paske papye yo la. Non, non, sa senatè ap di a, gen plizyè komin ke yo debloke kòb la. Pestel tou, aktyèlman, yo debloke yon kòb. Sa fè dezyèm, non, m ap pale w pou Madan Kodo, pou pwojè Madan Kodo. Pandan n ap pale de koripsyon, senatè, se vre, tout kan yo genyen, fò n di ba yo klè. Pa egzanp, Pestel gon premye 12 milyon de goud, e kounye a aktyèlman, m ap pale avè w la, aktyèl direktè a gen 4 milyon goud, menm fè la, men yo pa vle fè anyen Pestel. Bon, nou pral gade, nou pral gade. Nou pral gade. Se skandale! Gary, menm yon twou, menm yon twou, yo pa vle bouche. Ankò, Gary, nou gen plis ke 10 an, bon, m pa konnen, plizyè ane, ke fon antretyen woutye, ki apeprè 500 mil dola ameriken pa an sou Grandans, pa fè anyen. Kot kòb sa a pandan 10 an? Mwen si n ap fè yon travay, se pa sèlman kesyon de 22 wout Jeremi pou yo te fè ak pa fèt. 23, se pa t 22. 23, se tout sa k te gen pou fèt nan Grandans. 16 milyon goud yo pran pou Koray, e 12 milyon goud yo pran pou bonbon abriko, e kòb yo pran pou wout Tibiwon, Tiwa. Tout kòb sa yo, fòk nou poze kesyon kisa yo fè avè l. Aktyèlman, Pestel gen plis ke 16 milyon de goud pou l ta genyen, menm yon goud li pa ka jwenn. Men kote kòb sa yo ye, Gary? Ok. Men ou konn sa k fè m rete sou sa, Gary? Èske ou konnen, Senatè Sorel, Senatè Sorel, eskize m wi, nan koripsyon n ap pale, eskize m, èske ou konnen gen moun ki direktris lekòl nan Pestel e nan lòt kote, direktè lekòl, ki gen nenpòt 3 lekòl ki pa egziste e k ap touche nan PSUGO nan Leta? Fòk moun konnen sa moun sa yo fè ak kòb sa, kòman lekòl sa se nan valiz yo sèlman yo egziste. Y ap touche. Alò, mwen menm mwen vle di youn antwot. Èske w konprann? Paske kòm li t ap pale de koripsyon e Grandans ba nou manda e li di pou n met tèt nou ansanm pou nou fè sa k pou vin sou Grandans, kòm se dosye sa yo pi resan, donk mwen menm. Nou evoke sa. Sepandan, la question de l'éducation dans ce pays actuellement, Gary, vous imaginez gen apeprè 5 pwogram. Tout se nasyonal. Gen PSUGO, gen nasyonal, genyen sesi, gen sela. Donk, lè tout teknisyen yo mete bagay la sou papye pou mwen, m wè gen 5 kategori de lekòl nasyonal. Donk, jodi sa a, fò lekòl, fò edikasyon nasyonal, fò gouvènman an, fò nou menm sitou, pou nou konn kisa n ap fè avèk edikasyon. Paske ou resevwa anpil lèt. Ou resevwa anpil lèt. Ke se swa an kreyòl, ke se swa an fransè, lè yon elèv sot nan filo ekri w, jodi a ou pa konn kisa l ekri. Lè yon elèv soti nan inivèsite, li pa konn nan kisa l ap ekri. Lè w ap pale ak yon pwofesè, nan kèlkeswa lekòl sa m ap pale w la, sitou m pa di pwofesè non, enstititè yo, w ap poze tèt ou kesyon, èske se pwofesè oubyen se pa pwofesè? Se vre yo pa touche. Se vre yo bezwen fòmasyon. Men fò nou konnen kisa nou pral fè ak edikasyon an, paske edikasyon fini. Lè n ap pale de nasyon, se ledikasyon dabò. Hein? E pa sa l ye? Ledikasyon dabò. Donk, nou gen tèlman de dosye ke m panse ke jodi a, anndan Sena a, kòm mwen menm mwen rantre, nou te di nou pral fè ladiferans pou nou wè kòman nou pral, nou pral fè ladiferans anndan Sena a. Paske palman an jodi a, Gary, w ap poze tèt ou kesyon, yo byen peye nou. M te la. Kounye a nou pral rantre. Èske ou gon palman, paske menm lè n ap kritike a, nou pral kritike tèt nou tou wi. Si se 3 jou, 4 jou travay n ap fè, fò n fè 3 jou, 4 jou travay. Èske n pa pran fòm palman lè n antre la? Èske w konprann? M pa, Gary, m pa janm pran fòm. Ou konnen ke m pa janm pran fòm, ou konn Sorel. M te anndan palman, m fè 45èm. M pa pran fòm. Paske palman gon fòm wi la. M te nan 48èm, m pa pran fòm. M te lan 49èm, m pa pran fòm. Donk, jodi a, kòm senatè, m lan 50èm, m ap toujou fè ladiferans. Donk, ladiferans lan pa pou kont mwen, m ap fè l avèk Guy, m ap fè l ak yon seri de lòt moun ki di ke yo pral fè ladiferans. Mwen menm, m panse ke nou pral chita sur les grands dossiers. La question de la double nationalité. ke chak jou gon enstabilite anndan peyi a, depi gen eleksyon, ou pa konn kiyès ki ka prezidan, kiyès ki ka senatè, kiyès ki ka pwoblèm, melanj. Donk fò kesyon sa nou rantre ladan l. La question du CEP, la loi électorale pou nou gon CEP pèmanan ki sous denstabilite anndan peyi sa, fò nou abòde tout kesyon sa yo. Men finalman, fò n fè l bonè. Egzakteman. Fò n fè l bonè, paske nan 2 zan pral gen eleksyon. La question de èske n ap gon sèl eleksyon chak 5 an, oubyen èske n ap repete ankò 5 an an pou ki bò lamandman de la konstitisyon. Men m panse ke fòk gon chita tande avèk tou lè sektè. Non, non, Jovenel anonse Lèzetazini. Trè byen. Donk fò nou chita antre lè sektè, antre lè pouvwa, antre lè pouvwa pou nou poze les grands problèmes, pou nou avèk les grands dossiers, pou nou konn kisa nou pral fè nan peyi sa a, ak peyi sa a. Se pa yon kesyon de PHTK, inite e verite. Jodi a, jodi a, m kwè peyi a, li desann yon kote. Si jodi a yo ba nou manda, nou pral chita entre hommes d'État, paske gen anpil nèg k ap di yo homme d'État, homme d'État, homme d'État, pou nou konnen egzakteman nan 5 an sa a, nan 5 an a venir, nan 10 an, nan 25 an, kisa nou pral fè avèk peyi sa a. Paske, Gary, mwen m gon bagay ke m konstate. Gen apeprè 15 a 20 an, kisa w kapab di kòm gwo moniman, gwo, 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 gwo œuvre d'art, Kisa w kapab di kòm bagay ki fèt anndan peyi sa a ke w kapab di w fyè de li? Donk, m panse ke se sa yo pou mwen menm avèk Guy, avèk d'autres sénateurs, men m di mwen menm avèk Guy a kòm se nou menm yo bay manda, e manda sa a lan kanpay nan yo te di de bagay presi, e m kwè ke nou pral pran yo an men e ansanm, donk pou nou konnen kòman nou kapab fè èv ki vay, menm lòske nou pa fè tout, men omwen a di nou kòmanse yon travay. La forme du Parlement. Mèsi la senatè. Ou gon bagay ap di? Oblije. Deplase. Alè w wè prezidan pati a la. E l ap ban m presyon. Kouman nou ye? Oh, prezidan bay presyon. Prezidan tèlman pale sou radyo sa a. Ah. Non, nou gon rankont la, Gary, m ap di ke mwen menm ak senatè Sorel, menm lè nou te gen tout ti diferans, pèp la te di se nou de a bon. E pèp la di, kan n rive anndan, mesye, met tèt nou ansanm pou n sove Grandans. E m si ke se sa nou pral fè, ansanm ak tout depite yo, pou n chita, jan senatè Sorel di a, pou n wè ki pwoblèm Grandans, ki lè eta jenero ap fèt. M ta swete rapidman senatè ansanm ak depite yo n chita pou n wè kisa n ap fè pou. Mwen gen yon dènye kesyon anvan w ale. Nou lanse envitasyon an deja. Se sa, men Sorel, Sorel Guy prale. Palman an men sa l vle di. Pa gen pwoblèm. Men sa palman an vle di jodi a. OAVCT. Palman an vle di ona. Palman an vle di BMPAD, palman sak la. Palman an vle di OFNAC. Palman an vle di planifikasyon. Palman vle di spò. Palman vle di ministè edikasyon nasyonal. Palman vle di afè etranjè, lè misyon diplomatik, se sa palman an vle di. Mete moun! Ou vle m reponn ou? Mete moun, tann, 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 mete moun, mete moun, mete moun, mete moun. Palman an pa vle di lwa. Palman an poko vle di sa w bezwen fè pou Grandans lan. Tout nèg ki la yo, kòm palmantè, nèg yo bezwen prezidan pou yo gen plis enfliyans, pou yo fè plis kòb, mete plis moun nan pòs, paske nan depatman ke m p ap site, tout moun nèt ki nan dyòb, yo nan yon sèl pati, yo nan yon sèl gwoup. Gras a pozisyon politik nèg yo nan palman. Lòt moun ki konpetan pa ka travay. Ou vle m di w yon bagay, Gary? De kisa n ap pale la jodi a la? Non, enben m ap reponn ou, Gary. Se sa, le parlement. Pèmèt mwen reponn ou, Gary. Gary, ban m di w yon ti bagay. Mwen vin la a, ou poze m kesyon ke w vle. Pa sa? M reponn ou fason pa m. C'est exact. Tande byen wi sa m pral di w la. Ou vin la antanke jounalis, ou poze m kesyon ke w vle. Se dwa w. Mwen menm m reponn ou fason pa m. Wi, enben, ann ale. Jodi a nou gen yon egzekitif ki gen yon parleman nan men l. Li gen sipò. Donk, lè palmantè yo poze w kesyon, yo di w yo vle OFNAC, ou menm antanke egzekitif, prezidan de la Repiblik, se ou k konnen ki volonte politik ou ye, ki plan politik ke w gen, avèk kiyès ou pral fè l. Donk, si w reponn tout palmantè, m ap ba w OFNAC, m ap ba w sesi, m ap ba w sela, sa e pwoblèm pa w. Paske palmantè yo ka mande sa yo vle. Mentnan, se legzekitif ki konnen ki vizyon ke l gen pou peyi sa a, yo ba li l. Yo ba li l, donk se li ki pral konnen avèk palmantè sa yo kisa l pral fè. Donk kèlkeswa, m ta kapab di w, sa palmantè a mande a, ou ba li l, sa e pwoblèm pa egzekitif la, e pa pwoblèm pa prezidan, sa e pwoblèm pa prezidan an sitou, paske se li ki pral chwazi yon premye minis. Se li avèk palmantè yo ki pral chwazi yon premye minis. Tann, tann mwen, tann, tann mwen. Donk, Partage de responsabilité. C'est le maître mot. Mwen dakò, wi, nan partage de responsabilité a. M ka al nan edikasyon nasyonal la, m pran 50 moun. Mwen di minis lan, mete 50 moun sa pou mwen. Se minis lan k pou konnen èske 50 moun sa a konn li, èske l konn ekri, èske se moun sa yo m vle. Ou kwè w ap tande m, Gary? Wi. Wi. Se minis lan k pou konnen èske se 50 moun sa yo m ap chèche. Ki di w pote CV a. Ok. An menm tan w fin pote CV a, m pral gade si l bon ak si l pa bon. M pral gade ki fòmasyon w, ki eksperyans ou. Se lè sa e lè sa sèlman m ka di w lan 50 lan, monchè m jwenn 2 k bon wi. Enben se menm jan an. E menm jan an, Gary. Parlemantè a ka mande sa l vle. Men egzekitif la li menm k ap chita avèk tout parlemantè li yo, se li k ap konnen ki vizyon l, èske moun sa a, ki politik ke m pral mennen an, èske yo ka ede m mennen l. Paske kèlkepa an politik, Gary, ou fè gouvènman avèk zanmi w, ou fè gouvènman avèk teknisyen, ou fè gouvènman avèk ekip ou. Li pa diferan d'autre part. Li pa diferan an Frans. Li pa diferan yon seri de lòt kote. Men sepandan, yo pran moun ke yo bezwen. Yo pran moun ke yo bezwen. Donk, si egzekitif la, si premye minis lan asepte pran de moun ki pa menm, se, li pran kòdonye pou tayè, se afè pa l. Mwen, se konsa m te kapab reponn kesyon sa. Sorel, ou konnen, e yo toujou di, e mete pou mwen yon asistan direktè jeneral, yon pòs fiktif, paske fò w ba yon pòs, e 7000 US li koute Leta ayisyen an, plis lè frè. Gen 10 milyon de goud lè yo mete yon sekretè deta ki pa itil anyen. 10 milyon de goud ke sekretè deta ap woule, li pa itil anyen, se yon pòs yo ba li. Paske y ap kreye dyòb pou bay moun, paske palmantè yo, pou yo vote yon premye minis, fòk gen de moun yo mete pou yo. Scoop! Ayiti. Bon, kisa w kijan w ap fè jwenn kòb pou ede moun nan Grandans? Gary, pwoblèm nan li klè, pa sa? Ou poze l, tout radyo poze l, tout moun konnen l. Nèspa? Depi w konn pwoblèm nan, se ke li a mwatye rezoli. Donk, prezidan an konn pwoblèm nan. Premye minis li pral mete a, l konn pwoblèm nan. Parlemantè yo konn pwoblèm nan. Laprès konn pwoblèm nan. Enben, ann fè dosye e ann swiv. Ann pale l menm jan w ap pale l la. Paske jodi a, nou bezwen moun. Lè yon peyi ki malad, nou bezwen moun. Se pa moun ki pral nan pale anpil. Moun ki gon dosye nan men l, ki genyen. Son sa bon. Si se vre yo ogmante pwodiksyon nasyonal, si se vre yo ranfòse lapolis nasyonal, si se vre Ayisyen sispann al lòt bò fwontyè, si se vre tout kòb nou fè nou fè l avèk yon syè, m t ap kontan, m t ap kontan, m t ap kontan, m p ap ba w manti, m t ap griyen dan m, m t ap kontan nèt, m t ap kontan nèt, m t ap kontan, m p ap ba w manti, m t ap griyen dan m. Si se vre nou sispann wè bèl plat manje nan fim, si se vre nou bay lebwa a tout moun ki enfim, si se vre pi gran sispann kraze tout pi piti, si se vre manje kachte pa. Ak Jean Bertrand Aristide. Avan ke m rantre an Ayiti. Dayè m kite peyi a an 1989. Prezidan Aristide vin prezidan an 1990, desanm 1990, epi l prete sèman an 91. M retounen an Ayiti an 1996. Lè sa a, l pa prezidan ankò, se René Préval ki prezidan. Kòm mwen te yon bousye Fòs Zame Dayiti, mwen t al etidye ann Ekwatè, kote mwen fè akademi mwen de 1992 a 1995, fen 95. Donk, lè mwen rantre, se prezidan Préval mwen jwenn, e m jwenn yon lame ki kraze. Men kòm bousye Fòs Zame Dayiti, m al chèche rantre nan polis nasyonal tankou anpil lòt ofisye te fè l. E, piske m te gen yon, fò m di w ke se yon akademi ann Ekwatè ki egziste depi 1937, e m se premye ayisyen ki loreya ladan l. Premye etranje, pa ayisyen non. Premye etranje de tout tan. Nan akademi ki bò? Ekwatè, Kito. Se mwen ki premye etranje ki loreya nan akademi sa a. Donk, e tout etranje konfondi, tout moun, loreya sou tout moun nèt. Se sa l te ye, donk m te vin avèk yon bèl dosye. Mwen vin la, m prezante l, e yo pran m nan polis la kòm, premyèman, e sekirite rapwoche prezidan Preval, e answit, komisè e Wanament. Wanament. Aprè m vin Dèlma e vin Okap. Donk se sa e ki vi mwen. Donk kòm komisè e Dèlma, pafwa prezidan Aristide ki te ret Taba, e Taba te depann de mwen alepòk. Alepòk. Si ansyen prezidan bezwen m, mwen ba l sèvis. Tankou si gen yon pwoblèm lakay li nan zòn li, l rele m, m voye patwouy. Se sof relasyon sa yo ke m te genyen avèk prezidan Jean Bertrand Aristide. Kisa k pral mete nou dozado? Premyèman, e premye bagay k ap fè m kòmanse doute de prezidan Jean Bertrand Aristide, se yon kote l fè inivèsite a. Kote l fè inivèsite a, se te yon teren ke l te gen anpil ladan l. Men te gen yon ti kote nan mitan ki te pou yon peyizan. Taba. Mwen te komisè Dèlma. Yo rele m paske y ap fè apantaj. Moun sa pa mouri? M ap vin sou ou. M ap fè apantaj. Lè m rive nan apantaj la, nèg sa ki mèt ti teren k nan mitan an tou piti, m kwè li pa t menm yon bon 100 pa 100. Prezidan Aristide ofri l tout kòb e l te voye, tout moun konnen kouzen l, Anthony Nazaire. Wi. Mwen bay non l, se konsa l ye. Wi. Pou laverite, kòm ou di l, mwen m p ap kritike okenn moun. Non, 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 non. On fait l'histoire. Peyizan di l p ap vann tè a. Paske tè a l gon bagay afektif ak tè a paske se prezidan Tancrède Auguste ki te bay granpè l yon bagay konsa l p ap vann li. Pandan diskisyon, diskisyon, misye pa vle apantaj la fèt, yo ba l yon bal nan pye. E m te gen 3 polisye avè m paske m pa t konnen m ta pral nan yon gè, m konnen se yon apantaj. M te mennen 3 polisye pou fè apantaj pou ansyen prezidan. Youn nan sekirite prezidansyèl, USP, ki te la, bay misye yon bal nan pye. Mwen menm kòm komisè, m di, a, mesye, ann pran nèg la, ann mennen l lopital. Polisye sa a, USP sa a di m non. Misye ap ret la, l ap senyen, l ap mouri. Nan pye l pran bal la. Misye rete, l blese, l mouri. Depi lè sa a, mwen di, m pa gen okenn rapò avèk yon nèg ki tout kote ap di l renmen pèp, tout kote l ap di se afè pèp l ap defann, epi pou wè yon peyizan mouri nan eta li la. Haïti Débat. Depi lè sa a, m di, a, m ap pran distans mwen. Dezyèm bagay ki pral ban m pwoblèm ankò, se yon kesyon lame wouj. Te gen yon polisyè ki te rele Marie Christine Jeune, ke w konnen ki te refize bay yon seri de bandi lanmen, nèg yo asasinen l sou Taba la. Aprè ke yo fin vyole l. E answit m te gen bra dwa mwen, enspektè Bazile Berthony, pitit mwen. E nan polis la m te di misye pitit mwen, m te renmen misye pou bravo l. Paske jodi a Ayisyen kab panse ke lame wouj la te yon jwèt. Men nou menm ki gen laj nou konnen lame wouj la pa t nan jwèt. Plis de 20 polisye mouri anba bal lame wouj. Scoop! Lè lapolis Dèlma deside n ap fini ak bagay sa, lè m vin rantre Dèlma, m sot Wanament, mwen deside ke m ap fini avè l. Lè n ap fini avè l, yo rele m, yo di m ke mwen ak Berthony ap retire dan dèyè yo, y ap montre n. Mwen rele Berthony, m di Berthony, mwen menm mwen gen sekirite. Mwen m se yon nèg ki malad pou sekirite. Dayè ou wè tout sekirite m gen la. Wi, wi. M se yon nèg ki malad pou sekirite, e mwen m pa jwe ak sekirite m. M di Berthony, ou menm ou pa gen sekirite, pati. Ou pap kab kanpe la an Ayiti, e enfòmasyon ke nou gen, y ap tiye w. Misye di, a non, m pa pran bal, kòmandan, pa zòpè mwen, bagay. Misye nou fè demach, misye jwenn viza ameriken. Misye di, kòmandan, m mèt gen viza ameriken an, m pap pati. M di, Bertho, nou pa gen kòb la, m ap peye tikè a pou ou. Misye di, non, kòmandan, se peyi m, m ap viv ladan l. Yon enspektè. Monchè, misye al Aken, nan dyab. Pou l kapab pran bal mechan yo. Lè l tounen sou Fòtay Leyogàn, nèg yo pike tèt li. Yo tiye l. Se dezyèm bagay ki fè yon klik nan tèt mwen pou m di nèg sa yo pap jwe. E dènye bagay ki kraze bagay la se ensidan ki rive avèk komisè No sou Dèlma lè enskripsyon Jean Bertrand Aristide kòm kandida a la prezidans. Devan CEP a. Kote Ronald Cadav pran yon kawotchou, li mete gazolin ladan l, li lage l nan tèt komisè a ak nan tèt 2 sekirite. Sa vle di 3 kawotchou nan tèt 2 sekirite komisè a plis youn nan tèt komisè a. E lè sa fini, mwen menm, Guy Philippe ki te kòmandan Okap, Aquino te kòmandan Dèlma, m te Okap, m kouri rantre. E m di fò n al kot prezidan Preval, paske l te la toujou. N ale. Prezidan Preval di non, sa se ak prezidan Aristide pou nou, paske nou di fòk nou arete Ronald Cadav. Prezidan Preval di l ap rele prezidan Aristide pou l di l sa, bagay, li menm li pa ka pran desizyon sa. Lè n rive Taba, yo di nou, Ronald Cadav menm yon segonn li p ap fè nan prizon. Alò, lè sa a, wi, m deraye. E m deraye, m di, bon, jan m wè bagay la la, nou pa ka kite Ayiti tonbe nan sa l ye la. Bon, se vre ke mwen revòlte, se yon polisye m ye, m pa t dwe revòlte, m pa t dwe rebele, selon jan yo panse l la, men kòm sitwayen, kòm moun, m pa ta kab aksepte dezòd sa yo ap fèt. Donk, mwen rebele. M oblije pati. M kite peyi a. Mwen ame m. Mwen tounen nan tèt yon rebelyon e m frennen deriv la. E se sa m fè. Dakò. Donk Gary, mwen di w se konsa l ye, donk se pa yon pwoblèm pèsonèl. Wi, wi. Se yon tranzitwa. M fè devwa m kòm sitwayen. E jodi a m vin la pou m kontinye fè devwa m pou m wè si m kab met Ayiti sou yon lòt liy. A yon lòt nivo. Mentnan, nèg ki t avè w yo, se de zangajman ke yo te pran pou listwa menm jan avè w. Où sont-ils? Lè w di nèg ki t avè m nan polis? Non, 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 nan rebelyon. Nèg ki te kanpe avè w. Anpil mouri. Ou konnen, e salè ke yo toujou bay yon patriyòt, yon nèg ki batay pou peyi, se engratitid, se kraze, se brize, se imilyasyon. Nèg yo jwenn engratitid, yo jwenn imilyasyon. Lè nou rantre an 2004, pran ti jèn nou yo. Piske nou pa pou kont nou. Non, nou pa pou. Pran ti jèn nou yo, ede yo, fòme yo, retounen yo nan peyi a, ba yo ekspètiz. Konbyen kawo de tè nan Vale de Latibonit ki irigab, men ki pa irige? Kòman w ap ede nou pou nou irige yo? Kòman n ap jwenn ekspètiz pou kawo tè n fè plis diri? Kòman n ap, nou menm tou, kòm moun ke pèp la vote, kòman nou pral pale ak pèp la? Si yo te itilize kòb Petro Caribe a pou fè sa, omwen nou t ap gen yon rezilta jodi a. M ap vin sou sa, Gary. Kòman nou menm nou pral pale ak pèp nou pou nou fè tankou Thomas Sankara an 1983, 1984, pou n di Ayisyen, ann konsome Ayisyen an atandan, paske n gon 5 an, ann nou fè yon efò ak tèt nou, e pou nou konsome Ayisyen. Paske n pa gen kòb pou n ap enpòte tout milyon de dola de ri chak ane konsa, e moun ki fè kòb sa a sou diri a, yo pa envesti menm 1 pousan nan pwodiksyon rizikòl peyi a, kote peyi sa a prale? Alò, lè mwen menm m kanpe m pale konsa, m vin tounen yon ènmi, yon nèg pou yo ap bat. Mwen m pa ènmi okenn nèg, men m pa vin achte figi okenn nèg. M pa vin la pou m fè lagè, m vin pou lapè, pou m travay pou pèp mwen. Men si yo vle l, se jan yo vle l la m ap fè l avè yo, paske mwen menm misyon pèp Grandans lan ban m nan, pou tout peyi a, m ap fè l. M ap fè l e m ap eseye fè l jan m kab. Si rive yon moman, sa m te panse a n pa ka rive la, m a di pèp la men poukisa? Men ki fren? Men poukisa n pa kab ale? Èske Sena de la Repiblik la ak Chanm dè Depite a, yo pral tounen yon ti bann de mèsenè ou èske yo pral tounen sitwayen nan 50yèm lejislati sa k pral sove Ayiti? E si gen yon pi gwo fren nan peyi a, m panse se la li ye. Nou gen yon pouvwa de kontwòl, nou gen yon djòb pou n fè, nou pa janm fè l. Tout nèg, si kon nèg prezidan, kòman m pral fè pou m antre nan ekip prezidan sa? Opozisyon an bon pou peyi a, fòk gen opozisyon. Si pa gen opozisyon a prezidan Jovenel, l ap fè sa l vle, lè l vle, kòman l vle. Men fòk gen de nèg ki pa t pataje menm vizyon avè l, ki kanpe pou l fè. Kote mwen menm kòm moun pa l, m ka bon ti jan fè bak, ralanti, m pa vle frape l twò fò. Men nèg ki nan opozisyon li menm, fò l di l atansyon. Atansyon, fè respè w. Men ki jan yon peyi mache. E mwen menm tou, si m se yon gwo senatè, fò m di l. Menm lè se zanmi m. Tankou m te fè l nan Grandans, lè te gen pwoblèm 422 milyon goud. Kesyon goud Grandans lan. Tout moun konnen m se moun prezidan Martelly. M byen renmen prezidan Martelly. Men, si ekip li t ap fè yon dezòd nan Grandans, m pa t kab pa di, atansyon, stop, halte la. Donk, Gary, m panse si nou konbat koripsyon. E èske wout la fèt? Chak semèn yon lajan. Nou te gen 99 milyon dola ameriken yo te bay OAS, yo di l pa ase. Yo bay yon lòt 40 milyon ankò, yo pran l, yo di l pa ase. Estrella la, anyen pa fèt. W ap gen. Bon, byen antandi, Estrella fè yon ti travay. Tande, w ap gen kòm misyon pou ankete sou sa, paske m batay anpil pou wout sa, w ap gen pou kòm misyon pou konvoke yo, komisyon travo piblik ap vini pou yo di klèman sa k pase, paske travay sa fò w fè l ou menm. Sè Jacinthe, bonswa. Gary, kouman nou ye? E ou pou di m wi. Gary, se yon plezi franchman pou m la a. M ta pral pran sètifika m, m tande yo. Donk m dwe w pou w rele m pou m vini. Ah, mèsi. M dwe w sa, m dwe Mako sa, m dwe Manno sa, paske m ap sonje lè jij la di m krache sou li, mwen rale zam sou li. Si se pa t Mako a Manno k te tire. Li foure men l nan gòje l pou l fè l te di laverite a, yo t ap avili l. Donk m dwe scoop sa, m dwe Mako, m dwe Manno, donk anpil bagay. Paske pitit mwen, fanmi m se lavi m, madanm mwen se lavi m. Lè manman m ki gen 87 an Ozetazini a Maryland ap rele m, sè m yo, tout fanmi m, pitit mwen k ap etidye ki rele m, papa sa k ap pase konsa? Èske w konprann? Donk si se pa t Mako, Manno, Scoop ki te jwenn verite a jodi a, anpil moun t ap panse ke Sorel t al krache sou jij menm jan zòt te fè l. Donk mwen di nou chapo e mèsi. E m ap pwofite salye tout moun anndan Grandans ki mete m kote m ye a, malgre van ze mare ou konnen ki konplo ki fèt sou kesyon sa a, men la Grandans te klè dè le kòmansman, l te konn ki senatè ke l vle, e jodi a, m panse sa la Grandans te vle a, li genyen l. Donk, la Grandans, m salye nou, M kwè nou fè m konfyans. Donk, nou pral fè, mwen menm Sorel Jacinthe, nou pral fè sa n kapab. E Marco, Grandans lan li rèd jodi a, paske Grandans ke w te konnen an, m pa konn si w te ale pou apre siklòn nan, Grandans lan devaste. Fini. Grandans lan fini. Agrikilti a ki te vrèman baz nou, ki te sipò nou, veritab ke n te konnen an, jodi a se ki kote? Se Aken. Se Aken y ap chèche veritab pot anndan Grandans. Donk se pou vous dire ke Grandans lan fini. Jodi a, m panse ke gon travay ki pou fèt. Mwen menm avèk dot, m kwè Guy Philippe li sot pale de kesyon de koripsyon, 5 milyon de goud, 5 milyon de dola, mesye Théano t ap fè 23 wout anndan Grandans, se Guy ki sot di l, lè li te gen pwoblèm nan, li te pran l, wout yo poko fini. M panse la premyè choz pou n di la Grandans, la premye bagay pou n di anndan la Grandans, nou pral chita pou n konn kòman nou pral konn ki kote 5 milyon de goud sa a pase, 5 milyon de dola sa a pase. Paske lè 23 wout o nivo Jeremi yo la. Yo la, les compagnies sont là, donk tout firm yo, yo la, donk kounye a, si nou pral konbat koripsyon, fò n al la. Fò n al la. Pa gen pale anpil. Fò n al la. Donk, mwen menm, m panse ke peyi a se yon peyi ki malad. Non, ou pral la, nou PHTK, wi. A wi, se li ki t ap mennen kesyon an, avèk BMPAD, avèk yon seri de lòt, avèk travo piblik. Tout fonksyonè yo la. Tout minis yo la. Tout aktè yo la. Donk, jodi a, si nou pa pale anpil, premye bagay ke nou pral fè, 23 out Jeremi an, 5 milyon de dola a, mwen menm avèk Guy, avèk dòt, donk nou pral chita, san nou poko rantre lan komisyon koripsyon, sesi, sela ba, pou n al chita, nou pral mande travo piblik, se li ki t ap mennen wout yo, kiyès li te bay lajan yo? Ki konpayi ki te bay lajan yo? Konbyen kòb li te bay? Èske w konprann? Sa lajan an fèt? Ki kote n rive e ki kote n prale e kote rès lajan an? Si pa gen konplisite, enben fim yo pral di men kòman ou te bay la. Pa sa? Egzak. Donk kounye a nou pral konnen egzakteman ki sa k fèt, ki sa k pa fèt. Lè sa a, Guy Sorel, kòm senatè Grandans lan te di ke ouf, avèk mesye sa yo pral fè yon bagay, nou pral fè èv ki vay. A, èske la se pa pwosè Martelly n pral fè? Nou pa pral fè pwosè Martelly. Paske bon, prezidan an li kapab bay lajan, lajan an soti. Èske l konnen, èske l pa konnen? M pa pral rantre la, la, Nou pa pral rantre la. Wi, men non, non, men sa m vle di w, Sorel, Sorel, mwen konnen. Sa di, tann, tann, Il y a un dossier, il y a un dossier, le dossier est là, le ministre. Avèk Gary Pierre Paul Jean. Nou te oblije kanpe momantaneman emisyon nou. Non, mwen kite l pale, kite Sorel pale. Momantaneman emisyon nou paske Guy Philippe ki t ap entèveni nan emisyon an, pandan l ap sòti deyò a, nou tande gwo kout zam. Mwen menm mwen pa t deyò a. Yo, li ta li gen yon reyinyon pou l ale avèk chèf konsòsyòm nan, chèf pati politik la. Otorite lapolis ayisyèn arete Guy Philippe. Men nou gen 2 jounalis temwen ki te la e ki pral eksplike nou sa k pase. Reginald. Reginald. Reginald Miracle. Bon, se nou salye w Gary, nou salye Marion Yves, nou salye tout panèl la. Efektivman, Guy Philippe, li sot jwenn arestasyon li tousuit la, pandan li fin patisipe nan emisyon Ayiti Deba. E li sòti devan ansent enstitisyon an, epi te genyen pou le moman kèk patizan oubyen senpatizan l ki t ap frape men, ki te kontan wè li. Epi se konsa tou, vin genyen yon moun ki apwoche devan li, yon gason, li ap ba l akolad, epi konsa, epi m tande Guy ap di, pa pouse yo, pa pouse yo, paske se de moun ki te vle touche Guy, ba l lanmen, epi ba l akolad, epi konsa, pandan gen moun ki annik ap ba l akolad konsa, epi vin gen yon machin BLTS ki parèt touswit, epi nèg yo, menm moman an, se tire, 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 anpil katouch, epi denkou yo minote Guy Philippe, epi gen youn ki te gentan pase men ba l yon kle kou, epi yo mete l nan machin yo al avè l. Donk aktyèlman la, devan Radyo Tele Scoop, devan bilding la maison des radios a, li toujou okipe pa de polisye, bòy yo deja devan radyo a, e anpil moun te sou emosyon, nou menm jounalis ki te prezan, ki t ap asiste, paske nou te wè anpil moun t ap kontan wè Guy, t ap frape men yo, t ap di Guy ouvè kò w, jan nèg yo abitye fè l. Donk, anpil, anpil, anpil katouch, anpil moun ap rele nou byen lwen, k ap mande nou kòman sa k pase, paske nou tande anpil tir devan devan Scoop la. Donk se konsa sa pase, yo arete Guy Philippe. Manière Yves. Donk se ajan BLTS yo ki arete misye. Efektivman. Donk yo siprann li pandan l ap soti nan radyo a. Wi, yo siprann li paske te gen, kòm dabitid, toujou gen de, kan de, gen de pèsonalite ki vini nan emisyon Ayiti Deba, toujou gen de moun ki deja vin tann yo pou frape men, pou pale avèk li. Enben, se konsa, pandan moun ap frape men pou eksprime kontantman yo, yo byen kontan wè Guy Philippe, enben, se konsa, BLTS parèt sibitman, katouch ap tire, gwo kout zam otomatik, enben konsa yo arete Guy Philippe. Men Guy Philippe pa te avèk ajan sekirite l yo, èske yo rete san reyaksyon? Bon, te gen kèk nèg ki ansanm avèk li, bon nou pa gen pou wè si lapolis ale avèk yo, paske pou kantite kout zam k ap tire, gen nèg ki oblije mete yo alabri, sa ki kouche. Donk nòmalman nou wè jiskaprezan gen bòy deyò a yo menm, y ap chèche tout rakwen, petèt kapab genyen kèk nèg ki t ansanm avèk Guy, paske lè lapolis kòmanse tire, donk tout nèg gaye kò yo, paske yo vin wè machin BLTS la debake epi y ap tire. Bon, e Gary, sitiyasyon an yon ti jan konplike. Non, non, men sa ki rive. Sa pou nou di nou menm kòm medya, e nèg BLTS yo, bon nou pa t konnen, Guy vin la tou, se pa sipriz. San envitasyon. San envitasyon, e Guy pa di nou ke l t ap vini. Li parèt, nou byen kontan te resevwa Guy. Tu reviens? Ok, dakò. E mentnan, lè Guy vini, nou fè entèvyou avèk Guy. Nou pa. Elektoral pwovizwa. Sètifika. Le Conseil électoral provisoire certifie par la présente que Monsieur Guy Philippe, identifié au signe 08 12 99 19 68 02 004, est élu sénateur du département de la Grand'Anse sous la bannière du parti Consortium au second tour des législatives complémentaires Sénat du 20 novembre 2016. Haïti Débat. Selon le décret électoral du 2 mars 2015. En foi de quoi, Haïti Débat. Ce présent certificat lui est délivré pour servir et valoir aux fins de droit. Fait à Pétionville le 3 janvier 2017, c'est signé de Léopold Berlanger fils, président. Nous avons donc ainsi l'honneur de recevoir le sénateur de la Grand'Anse, Guy Philippe. Production. 9 a 9, nan katimini, ak non sanble, li te renonse ak kandidati l pou te vin soutni kandidati pa m. Mwen di nou mèsi. M ap salye tout Ayisyen k ap nan peyi a, avèk nan dirijan nan fason pa yo ki pèmèt nou te kenbe pandan 20 mwa kanpay la. Mwen remèsye du fond du cœur direktè direktwa PHTK ak tout kad nan pati politik la. Tout staff kanpay mwen ki te travay lannuit kou lajounen, san pran souf, ki pèmèt mwen rive la, mèsi. Mèsi anpil. M ap di tout majistra, depite ak senatè yo mèsi pou sipò yo. M ap remèsye fanmi m, espesyalman madanm mwen. Lanmò madanm mwen, mèsi pou toujou. Mèsi a La victoire électorale que nous célébrons ce soir est celle du peuple haïtien qui l'attendait depuis plus de 20 ans. Cette victoire est aussi celle de nos institutions républicaines, des femmes et des hommes qui les font vivre. mwen, pou resevwa senatè a, se tout un événement. Bon, m ap eksplike w. Genyen eleman pou sa. Se yon moun ki konn anpil moman difisil. C'est un militant, c'est un battant. C'est un fighter. Un fighter. Sa di se yon nèg, jodi a k senatè de la République, kòm li te di m, li di m lè m fin sot nan palman an, e lakay ou m ap vini, m ap vin wè w. De la Grand'Anse étant, kote li te toujou ye a, kote l ap viv ak moun yo, li te konn toujou tande l monte sou mòn, li tande n, sa fè n plezi. Men jodi a, se yon lòt moman. Se yon lòt Guy Philippe tou. Paske odela de premyè misyon l te genyen lè l te fè dè zangajman, pran dè zangajman sur le plan national et quelque peu, un peu plus tard, trahi par ses amis, par certains de ses amis, évidemment. E jodi a, li vin sénateur de la République, ce qui est fait est fait, tout bagay pase, ok. Mentnan sa ki enterese nou se sove peyi a, gad sa n ka met ansanm, gade sa m ka fè pou Grandans, pou depatman pa l la, e kòm se yon sénateur de la République li ye pou tout peyi a. C'est-à-dire, p ap gen hèn, ok, c'est-à-dire, ce qui s'était passé avec Lavalas, se te yon bagay ki jeté aux oubliettes, ok. M panse tou de anfas la, y ap bliye sa paske se sénateur de la République, puisque t ap gen, ap gen Lavalas ki pral evolye avè l, ki pral fonksyone avè l, pa gen klan anba, se peyi a k gen. Alò, Guy, se avèk anpil plezi e m wè sal la chaje moun ke n ap resevwa w jodi a, moun Grandans yo, m espere y ap tande w, m ap tann Sorel li menm. Ki jan w santi w? Gary, m salye w, m remèsye w tou. Paske mwen se yon jounalis, menm lè w se moun pa m, lè m ap pale avè w, ou fann mwen ak kesyon. Se metye a. M salye tout oditè, oditris Scoop FM, tout staff ki avè w la. E m anvi remèsye pèp Grandans lan. Tout pèp ayisyen an, men pèp Grandans lan an patikilye pou sipò l, pou konfyans ke l pa janm sispann ban m malgre nou gen 16 an ke yon sètèn près ap dyabolize n. Yon sètèn près, mwen di. Ou konnen, e Gary, sa k te pase an 2003, 2004. E ou konnen ke peyi a te nan, t ap viv de moman difisil, ke kòm sitwayen, mwen menm, mwen te reponn e m te mete m an tèt yon rebelyon ame pou m te sove peyi a de yon diktati. Kòm moun renmen l, kou pa renmen l, sa m fè a m fè l nèt e m kontan m te fè l pou Ayiti, pou peyi m. E m toujou di w, e m di w sa plizyè fwa Gary, ke mwen menm m pa gen ènmi. Jodi a m vin la jan w di l la, m pa gen ènmi. Mwen konnen ke nèg yo fè plizyè debakman Pestel pou yo asasinen m, men m di se pa fòt yo. Inite nan polis ki konn akonpanye nèg yo, menm lè tout moun di se pa yo. Mwen di se pa fòt yo, se feblès enstitisyon peyi a ki lage peyi a nan sa l ye a la. Ki fè ke nenpòt de twa ti raketè, ti mèsenè gen dwa vin la e mande yon seri de polisye, antrene poutan, pou yo al fè de bagay ki repreyansib, de bagay ki an deyò de la lwa. Paske la lwa è klè. Gen sa w kab fè, gen sa w pa kab fè. Gen a lè ou kab egzekite yon manda, ou pa kab al kay yon sitwayen a nenpòt ki lè. Donk Gary, tout sa yo nou vle bliye yo, nou bliye yo. M pa gen pwoblèm ak okenn polisye, okenn moun ki te patisipe a tout pil tantativ dasasina sa yo. Sepandan, nou pral batay pou sa pa janm refèt an Ayiti. Pou okenn sitwayen ayisyen pa wè l lakay li pou dè etranje nan machin kò diplomatik, menm lè yo di se pa yo, ap rantre pou vin dèyè asasinen l, paske politikman, diskou moun sa a nwi l. Mwen menm Gary m vin la a. Sa te rive w? Wè, e le pli souvan se machin kò diplomatik ki vin dèyè asasinen m. E tout moun konnen ke okenn machin kò diplomatik pa kab rantre nan des opérations de police. Byen antandi, n te ba yo chans, nou kite yo ale. Ou ba yo chans? Nou kite yo ale. Paske pèp mwen toujou solidè avè m, e kèlkeswa kote m ye. E menm la Pòtoprens, si w vle, Gary, m pral Site Solèy avè w, m pral Matisan avè w pou w wè kiyès nou ye. Ke w pa panse pèp nou se yon sèl ti kote li ye, se tout kote li ye. Donk Gary, nou padone e nou bliye. Men kòm nou gen pou devwa kòm Ayisyen e kòm nèg jodi a ki nan Sena de la Repiblik, pou nou travay pou nou fè enstitisyon yo vin pi fò. Pou polisye a konnen li pa oblije obeyi on lòd ki manifèsteman ilegal. Puisque la loi est claire. Donk, yo pa t renmen pozisyon m paske m batay kont rejim Aristide an 2003-2004. Preval vini, soti pou l kraze m chak minit, ou te wè jan bagay yo ye. Men rezistans pèp mwen avè m fè ke nou ret la jodi a pou nou vin sèvi popilasyon an. Ankò yon fwa, si gon sèl sitwayen konsyan ki kab rele la, si l pa yon Aristidyen, pou l di ke an 2003, 2004, peyi a pa t bò kote yon kawo total, kote tout Ayisyen te an danje, Y ap bat elèv lekòl, y ap kraze pye rektè inivèsite, y ap tiye inosan, madan Maniga pran baton, Himmler Rébu jodi a ki sekretè deta ap kouri kache manifestasyon. Bagay yo rèd pou tout moun. Malgre tout manifestasyon gwoup 184, peyi a kanpe pi rèd. E si se pa t mwen menm ki te vini ak ekip pa m pou nou te mete yon pwen yon final a trajedi sa a, pa gen yon moun ki konn kote Ayiti t ap ye jodi a. E mwen di l wo e fò, an depi de lanvi. Listwa ap sonje ke an 2003, 2004 se Guy Philippe ki sove Ayiti. Malgre tout moun ki rayi m jodi a la a, paske 3 ka Ayisyen Gary yo ta renmen Guy Philippe. Tout moun ta renmen fè yon eksplwa tankou jan m fè l an 2003, 2004. Istorik. Wi, men konbyen ki te gen grenn pou yo te fè l? Mwen fè l. Donk kòm mwen fè l, yo pa vle Ayisyen gen okenn moun ke yo kab di sa a bon, yo dyabolize m. Tankou yo te fè l avèk Jean-Jacques Dessalines aprè tout batay li fè aprè lendepandans. E poutan, yo dyabolize l e poutan bagay nèg la te klè, se souverènte nasyonal li t ap defann avèk jistis sosyal. Kon nèg di w l ap batay pou tout moun jwenn yon jan pou yo viv tankou moun. Se sa yo te dèyè fè avè m. E m te di yo sa deja. Avè w, m te di yo m pa Dessalines. E m pa fè yo konfyans, m ap veye yo e m prè pou m defann tèt mwen. Se sa m te toujou di yo. On disait, Guy, que tu avais des rapports étroits et des rapports de père et de fils avec Jean-Maître Aristide. Et quand tu étais au niveau de la police nationale, èske gon pati nan istwa sa ke moun ta dwe konnen jodi a? Parce que tu es sénateur de la République, tu vois, je profite de l'occasion, hein, pour dire toute la vérité. Fò nou di toute la vérité aujourd'hui. Dis-moi. Gary, tout moun konnen ke m pa t gen okenn relasyon. Ou sonje Guy Philippe an fevriye, se te Bondye an Ayiti, prèske yon demi dye. Se Guy Philippe, Guy Philippe, n ap tann ou bagay, Guy Philippe tout kote. M rantre 29 fevriye, Aristide ale, premye mas, Guy Philippe ki te demi dye a, tounen dyab la. Deja se yon enmi. Se de la m tande nan Metropolis, nan radyo Metropole, Guy Philippe, drug dealer, ameriken gen pwoblèm avè l, y ap chèche l, lè l te kòmandan Okap, yo gen alegasyon sa, e rezon pou yo kwè ke Guy Philippe te nan dwòg. Se apati de lè sa m konnen m drug dealer. Epi yo monte yon kanpay, yo monte yon kabal, yo monte yon kanpay pou yo kraze m, paske yo te vin pè m, e paske gon sèten oligachi ki pè m, ki panse ke diskou m nan se yon diskou chavista, yon diskou Thomas Sankara, se yon nèg k ap vin boulvèse lòd dè choz. Pou pran pouvwa tou. Wi, m bezwen pouvwa e m ap pran l, fò m te pran l. Men, nan youn. E se la m sot la m pran l. M te di l Okap ke m p ap janm pran pouvwa a la favè de koudeta militè. M te di l Okap 23 fevriye 2004. Yo mèt al gad achiv yo. Mwen te di wi, mwen enterese a politik, men m p ap pran pouvwa a la favè de koudeta. Si pou m gen pouvwa, se pèp ki pou ban mwen l. E m swiv tout sa m te konn di, m ale. Men ann Ayiti gen yon pwoblèm ak moun ki gen karaktè. Yo vle pou moun toujou ret ak moun. Pandan ke w tande y ap di w yo renmen pèp, nèg geto, baz geto se baz yo, manti. Bon m di w m pral Site Solèy, m pral tout kote, paske tout geto e geto pa m yo ye tou. Kisa nèg sa yo fè pou geto pandan 20 tan pouvwa? Konbyen lekòl pwofesyonèl yo fè? Kisa jèn yo genyen pou yo amize yo? Konbyen anplwa yo fè? Sinon ke chak fwa pral gen eleksyon yo ame yon seri de jèn, yo fè fè dezòd pou yo, e jèn sa yo esperans de vi yo pa plis ke 24, 25 an. Èske se konsa w ka fè yon peyi? Si w di Ayiti pòv nou t ap plenyen, nou bezwen touris vini, nou bezwen envestisman, fò gen yon peyi kote gen stabilite e gen sekirite. Paske nèg la touris la p ap vin la, ann antann nou. Kiba, se 4 milyon touris wi k ale ane sa. Kiba, e Kiba. Sendomeng prèske menm bagay wi. Tout otèl bouk wi. Ayiti menm yon dola n pa ka fè nan touris. Poukisa? Paske gen enstabilite, paske pa gen sekirite nan peyi a. E paske gon seri de apatrid ki nan tèt peyi a k remèt sekirite peyi a bay dè etranje. Èske yon sekirite yon peyi ka nan men etranje? Pou dè zanbasad gen rapò anvan ke prezidan de la repiblik genyen l sou biwo l. Alò e lè m di sa, Guy Philippe se yon ènmi? M pa gen pwoblèm ak okenn anbasad, okenn etranje. Men mwen di m se yon Ayisyen, m ta renmen wè peyi m viv. M ta renmen wè peyi m ap mache, kote timoun ka al lekòl, kote yon madanm ou ka al nan yon magazen l achte, e kote moun ka viv tankou moun. Èske sa fè de mwen yon ènmi a abattre? E m p ap chanje. E jan m di tout moun, m se yon Desalinyen fawouch, m p ap chanje. Men tankou Desalin, pa menm jan ak Desalin, mwen diferan. Mwen konn ènmi m, mwen konnen yo mechan, e m ap ame m pou sa. Lalwa ban m dwa pou m gen sekirite kòm senatè. Ou wè konbyen m gen la, m ap double l. E si yon moun gen pwoblèm ak sa, fè sa l vle. Mwen gen dwa gen 100 sekirite si m vle. Toutan m kab peye yo. E m ap fè l. Pou m kab ret vivan e pou m ede peyi m, pou m ede pèp mwen. M pa vin la vin jwe Gary. Mwen wè de moun, de granmoun k ap mache anba lapli, aprè siklòn, nan grangou, nan labou. De jèn ki di m kòmandan m ap fè mandatè pou ou san kòb, ki fè mandatè mwen san lajan, ki sakrifye yo. Y ap tann yon repons e n ap ba yo l. Kijan w pral bay yon repons lè Eudes un peu plus tard pral abòde kesyon ekonomik yo paske yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, nou gen anpil dèt. Oh men Sorel! Men Sorel! Manno! Ba chita, ba chita, ba chita. Sètadi. Sorel, chita non. M fèk ap pale de ou. Wè, non mèt chita, mèt chita. Sètadi, kouman ou pral ede moun Grandans? W ap ede peyi a. Kote nou gen yon ekonomi koulanbo ki kraze nèt, revni pè kapita, nèspa, anndan peyi, 1.4 ke l ye. Sètadi, li te a 1.7, li pase a 1.4. Jodi a, e kòb Petro Caribe a, yo dilapide l, lè kontra non siyen, kontra sa yo non egzekite, kote, ki kote nou pral jwenn mwayen pou n sòti moun Grandans ki nan difikilte la, jodi a, ki ba ou menm a Sorel misyon sa a? M ap di w ke, gade Karayib la. Nou wè kijan bagay yo ye an Ewòp aktyèlman avèk ensekirite, avèk Daesh, bagay sa. Nou wè kòman l ye nan Magrèb la. Kòman Magrèb la, e moun ki konn al Tinizi an, e kesyon touris yo pa al ankò. Donk tout moun prèske destinasyon yo se Karayib la, ki plizoumwen stab. Gade ki sèl peyi nan Karayib la ki pa fè yon goud. Gary, pandan n ap di n pòv la, nou se yon peyi ki trè rich. Kot richès la ye? Karayib la, de kisa yon peyi viv tankou Toma, tankou Kiba, tankou Sendomeng? 50 pousan PIB Repiblik Dominikèn vin de touris. Kiba, 74 a 75 pousan. Bahamas menm jan. Se de touris ke peyi sa yo viv. Men poukisa nou menm ki la a, ki gen lò sa a nan men n, nou pa vle sèvi avè l? Paske nou prefere n toujou nan yon enstabilite, nou prefere toujou nan yon ensekirite, paske nou menm tou kòm senatè, e kòm depite, kòm palemantè, nou pa fè djòb nou, nou pa fè wòl nou. Palemantè la olye l fè djòb li, li prefere al byen ak yon prezidan, al byen ak yon minis pou l jwenn yon seri de avantaj. Favè. Kòman w pral fè pouvwa de kontwòl ou, ou pral egzèse l, lè w ap mande favè tout tan? Donk mwen menm, mwen panse nan touris sèlman Ayiti ka jwenn liy li. E m panse nan pwodiksyon nasyonal la. Mwen kwè ke tout moun ap di lavi chè, bagay monte. Se yon kesyon de nou pa pwodui anyen. Se kisa nou pral fè pou nou pwodui? Lè n di pwodiksyon nasyonal, se pa sèlman nan agrikilti bagay sa yo non. Spò nou kòman li ye? Kilti nou, bagay nou, atizan nou yo, kòman, kòman, kòman yo ye, kiyès k ankadre yo? Donk mwen panse se sou sa nou pral travay pou nou wè avèk nouvo prezidan an kisa n kab fè pou nou met bagay sa yo an valè. Pou nou wè kòman yon ekta de tè dan Latibonit pa oblije fè 4 tòn diri, lè an Repiblik Dominikèn l ap fè 5,5 tòn. Nou manke ekspètiz, nou manke de teknisyen k konnen l men Nou menm olye n mande blan an bon jan èd nou pè l, blan an gon mòd lè l fè yon sijesyon an Ayiti, yo di w se yon lòd blan an bay. Blan pa ba w lòd, li di w li sigjere w fè sa. Men kòm nou menm nou tèlman sousou, nou tèlman souzòm, nou di se yon lòd blan pa gen pwoblèm ke agrikilti w mache, e manti. Blan pa gen pwoblèm ke w pwodui. Se moun ki pral mande blan ki tèlman sousou lè blan an di bon, vous avez, fè ti sijesyon, yo pran l kòm de lòd. Nou menm, Nou di wi nou bezwen blan, nou bezwen èd, men nou bezwen yon èd de kalite. Lè nou mande èd de kalite sa a, yon èd ki kab ede n soti nan sa nou ye a la. Lè blan ban n sa n bezwen an kòm èd, w ap wè ke petèt nou pa osi pòv ke yo panse l. Men, si w ap bay tout tan se èd alimantè, e tout moun konnen lèd alimantè se lèd ki ti. Depi y ap ba w manje, se touye y ap touye peyi a. Se lèd ki ti. Donk, n ap mande blan èd ke nou bezwen. N ap mande blan yon sòt de plan Marshall pou nou menm. Ede n voye.